Salut tout le monde, non pa m se Jean Marie Papin, Jim Papin. A chak fwa ke mwen gade plak sa ki nan biwo m, se oubyen l mete dlo nan zye m, m souri, li raple m yon pakèt, pakèt, pakèt bagay. Li make m, li make m yon moman ke yon jou m pap janm bliye. Li raple m yon moman nan vi m ke m pap janm bliye. E ki pouse m a moun sa ke m ye jodi a. An 95, te gen yon pwodiksyon ki te rele Compagnie Haïtienne de Promotion ki te deside onore yon pakèt gwo atis an Ayiti. Yon pakèt moun k ap fè yon pakèt gwo travay. Yo te chwazi mwen menm Jean Marie Papin alepòk m te trè jèn, dan lè ventèn, m te deside, m te fè pati de moun sa yo. Jou sa a, se te yon moman toksido. Se te... M pa t la, m pa t ka ale jou sa a. Paske m pa t gen rad pou m te mete. Ah! M pa t gen rad pou m te mete jou sa a. Wè m ap ri. Waw! Ya. M pa t gen rad pou m te mete jou sa a. M pa t gen soulye. M te gen yon ti soulye nwa, sa avè l m te konn al lekòl, te gen yon gwo twou anba. M pa t ka ale nan pwogram sa a. E mesye yo, mesye yo te fache le fèt ke m pa t la, paske tout moun yo te pran, yo te site yo, yo te la, yo te chwazi yo te la. Men lè mesye yo vin okouran ke rezon ki fè ke m pa t ka vini, yo te voye plak la lakay mwen. Ah! Moman sa a, jounen sa a, li make vi m, paske a chak fwa m gade plak sa a, m di Jean Marie Papin, sa p ap janm, janm, janm rive w nan vi w ankò. Jodi a, m fè pati de yon pakèt lòt moun, ankò yon fwa, istwa la pral repete, men sèt fwa si, sèt fwa si, alanvè, kote mwen menm avèk tout fanmi m, n ap soti New York pou n ale Montréal, nou prale nan yon pwogram kote ke yo pral onore m, mwen menm, Roosevelt Jean Noël Ephésien Louis, maestro Emile Saint-Hilaire, yon gwo maestro, m ap tande non an lontan, Maggie, Maggie Blanchard, Claire Jean Charles, Maestro Gestro ap la, Ephésien Louis, Jean-Claude Philippe, Medad Ernest, m toujou gen pwoblèm avèk non sa. Georgette Isidore, m di l deja. Yo fè pati de yon de moun ke yo pral, ke mesye dam Zoom sur les artistes évangéliques yo pral onore. Dimanch si Dye ve, m ap tou ba nou lokal la nan konplèks La Providence. Alò, moun Montréal yo konnen kote sa trè byen. Dimanch, mwen si ke m p ap monte stage sa lè yo site non m menm jan avèk tout moun. Tout ane sa te fè n ap travay, n ap goumen avèk gras Bondye pou nou moun sa nou ye jodi a. M sèlman pè pou m pa kriye. M sèlman pè pou m pa kriye. Antouka, mesye, se pa mwen menm n ap onore, n ap onore tout yon jenerasyon. N ap onore tout jèn ki te petèt, ki petèt jodi a menm jan avè m, ki k ap travay, men ki malerezman pa gen kòb pou y ale, pou yo pran kamyonèt, pa gen kòb pou yo pran machin, pou y al nan repetisyon. Lè yo fin repete, m sonje lè m fin repete avèk Roosevelt, avèk Popi, nan Dèlma 24, Gabriel Degazon, lè nou fin repete nan legliz, m bliye kòman legliz sa rele wi, nou pa menm ka al lakay nou menm, dèfwa nou tou dòmi nan legliz la, lè nou fin anrejistre mizik pou nou nan estidyo, nou tou ret nan estidyo a, aprè konsè nou se dènye moun ki konn rete nan konsè yo. Se jis tout istwa sa yo m ap ba nou jis pou m fè w konnen pa janm dekouraje nan vi w. Jodi a mwen menm avèk madanm mwen, pitit mwen, n ap deplase pou n al nan pwogram sa pou n al pran yon plak donè oubyen whatever sa l ye a. Se pa des années de travail ki fè l. Men plito se, I don't know, se konsistans. M te ka deside dekouraje, m te ka deside abandone. Men le fèt ke m toujou ap frape, kit sa bon, kit sa pa bon, m toujou ap frape. M vle di ou menm k ap gade videyo sa, ki nan menm sitiyasyon avè m, gen 30 an, gen 20 an de sela, lavi a gen sipriz. Kontinye frape, kontinye goumen, kontinye fè sa w ap fè a. Kontinye kwè, kontinye kwè nan rèv ou. Non pa m se James Papin. Randevou a, se dimanch si Dye ve, avèk mesye dam Zoom sur les artistes évangéliques la, nan konplèks La Providence. M ap ekri nimewo a anba. God bless. M ap tann ou. Zoom sur les artistes évangéliques présente la soirée hommage 2023 première édition. Dimanche 26 mars à 18h au complexe La Providence, 6566 rue Jarry Est, Saint-Léonard, Montréal. Rendons hommage aux pionniers de la musique évangélique. Maggie Blanchard, Émile Saint-Hilaire, Georgette Isidore, Roosevelt Jean-Noël, Claire Jean-Charles, Rachel Demosthène, Claudel Sénat, Sherline Dalberis, Jétro Auguste, Lounia Laguerre, Jean-Marie Papin, Médard Ernest, Jean-Claude Philippe, Ephésien Louis, Mackenson Fabien et en lever de rideau le groupe Alléluia Dance. Maître de cérémonie Harold Pender. Soirée de reconnaissance, remise de prix. Admission 40 dollars. Info 514 588 1843 438 989 40 20. La soirée hommage le dimanche 26 mars à 18h au complexe La Providence est commanditée par Dena Desroses, conseiller en sécurité financière.